Ou konn tande vwazin nan ap pale de bèl pòz li sot pran, men malerezman mari w se bonjou pwèl li konn di. Se dènye fwa kò m kontre kò w. Se dènye bo k pou ban m remò. Se dènye fwa m ap jwe ak kò w, malgre m konnen ou pa dakò. Se dènye paj nan liv istwa n, apre sa n kraze n kite sa. Dènye foto nan kamera n, apre sa n kraze n kite sa. Se verite, kè m ap rache, desten n oblije n separe, san bri san kant, nou depare. Se dènye fwa m ap rakonte w, cheri, yon dènye mo. Kòman nou ye? Jodi a nou pote yon ribrik pou ou kijan ke ou kapab fini avèk pwoblèm ejakilasyon prekòs. Ejakilasyon prekòs plis frape moun e frape e 30 a 40 pousan gason ki nan laj e soti nan 26 e jiska X. Ejakilasyon prekòs la kisa l ye? Se lè ke w ap fè bagay avèk yon fanm, nou fin fè pil love, ou konprann sa m di w la? Ou byen bo, ou byen souse, ou byen peze, ou byen manyen, epi sa k vin pase, lè fanm nan fin voye, vwala ou menm, imedyatman ou pran peni w pral tache nan bouboun fanm nan, kisa k vin pase, voup, ou voye epi w ret la. Tout sa ke w fè, ou gade bouji, ou gade batri, ou fè kout kle, ou leve kapo, ou gade anba machin nan, ou gade diferansyèl li, ou gade kawotchou yo, ou gade aks yo. Tout sa w fè, li pa vle start ankò, moun nan tou mouri, li ret la. Tandike, moun nan te gentan fin mete w chita sou pik makaya w ou anlè, w ap tann li, pwoblèm pou ou, ou byen swaf, ou anvi pran bagay la, ou anvi fè l, malerezman, moun nan rete la, li pa fè yon pa kita, yon pa nago, sof ke li fin voye, li tou mouri. Li tou kanpe la, pwoblèm pou ou, m pa konn kisa w pral fè, ki pwosesis ou pral pran pou ke w satisfè tèt ou, men de tout fason, moun nan di w li menm, li rete la. Sa rive anpil gason, men pou odas sa yo konn di, di cheri a, se paske m te twò anvi w wi. Ki fè sa. Men ou te twò anvi m. Men mwen m devan w nan. Sa ka rive ou fin fè sa, epi aprè moto rebalanse ankò, epi nou refrape. Men malerezman, moun sa pa ni stat ankò, sof ke li tou mouri la, li rete la, just rele garaj pou vin pran l pou wè kisa yo a di pou li, epi vwala fanm nan vire, fache, nève, epi tou di w se ton dènye wòn, li pa gen anyen l ap fè avè w ankò, paske ou pa ka fè l pran wont sa, ou fin mete l sou pik li, ou fin mete l nan setyèm syèl li, ou fin touche, hein, ou wè sa m di w la, ou fin touche, ou pase nan tout koulwa l, ou fin antre nan chanm ni, ou penetre, ka w pran pòz, w ap vire san ke ou pa di anyen. Quelle honte! Quel dommage! Sa pa fè sans. Ebyen mesye, mwen pote ti ribrik sa pou nou, kijan w kap fini avèk pwoblèm ejakilasyon prekòs. Kisa w ap bezwen? Se yon bagay ke nou tout konnen, se sitwon. Kijan ke ou pral itilize l? Chak maten mesye, m ba nou ti konsèy sa, swiv li pou pwoblèm ejakilasyon prekòs. Ou menm madanm ki marye lakay ou, mari w gen pwoblèm sa, pran swen l, fè sa pou li, ede l, se li w genyen. Ou pa ka al pran lòt, se li w genyen, se li k la avè w. Se avè l ou te marye, reziye w a fè w. Chèche, ede l chèche medikaman k ap bon pou li, pou nou tou de satisfè. Paske se mari w li ye, se li k pou ba w tout, se li k pou, se li ki pou, jan yo konn di la, se li k pou vire w, se li k pou pantche w, se li k pou fè tout pou ou. Donk, Ou konn tande vwazin nan ap pale de bèl pòz li sot pran, men malerezman mari w se bonjou pwèl li konn di. Ebyen madanm, ede mari w chèche solisyon an. Ou menm tou, mennaj ou gen menm pwoblèm nan, ou renmen nèg la men malerezman.